maten, m chita sou katye a la, m poko janm ka vann anyen. M te pale yo deja, m te di yo konsa, m pral vann bon ti kleren lakay. M ap vin ak bon ti kleren, wè la, sa rele epi lyann bande, sa rele kanpe king, sa rele leve sou mwen. Wè sa, sa rele wach papi. Depi w fin pran fanm nan ap rele wi papi, wi papi. Wè sa, sa bay bann, anpil bann. Wè sa timoun, sa li menm, sa rele lyann bande, sa rele kanpe king. Kèt men. An palan de sa, depi maten m chita la, m poko janm vann anyen non. Oh, kèt men, sa t pase menm? Mezanmi Mayli, m pa konprann anyen menm non, menm yon ti bann ladan. Yon ti sèvis bay bann, m pa fè yon grenn non. Wòy, ti sèvis bay bann anpil. M pa konn plis ke 5 segonn non. Angyèt, mezanmi. Si m di w m pa kwè w ap vin mande m wi. Nèg gat fanm nan kont sètman. Lapli tonbe wi. Sim la? Mezanmi. Ou genlè pap pran bagay. Monchè banm yon lòt grenn. Ou konnen m pa bezwen bann e rara m bezwen. Ey! Yon ti machann kleren, li sanble a masisi a wi. Ey! Rete, rete. Nan la pou m ka vann ti kleren. E pa masisi, e masisi ka madan Lamothe a? E wi, e li menm wi. Pitit, e moun, wè, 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 wè. Wi, moun Tanabo, moun dèyè yo, moun ki sot Montana bo yo. Wè! Fò n al bon sou li wi. Yep, li ta gen bout bagay wi. Mezanmi an nou rive pou nou wè non. Yep. An nou rive. Li pa rive. La nou pa bezwen ankò non. Ah, jete mezanmi. Nou pral fè bon bagay wi. Pani mwen kraze m. Bon, ou konnen lè nou pral sou li, nou dwe mwen an madjen. Wi. Si yo te ka fè m vann. Si yo te ka fè m vann. Woy, oh, bonsoir madame. Salut jeune homme. Comment ça va? Oh, ça va bien. Ça va? Wi. Mwen gen kèk ti degoutay kote la. Konbyen lage yo menm? Oh, yo pa chè non sa. 5 dola yo ye, kèp sa, ti kèp sa 5 dola. Yeah. M pa konprann, banm li anfas mwen pou m pale avè w. Kisa w di? 5 dola mesye, 5 dola. Fè l ba nou goute wi. Ebyen banm pran goutay non. Nan kisa w vle menm? Nan nenpòt paske m poko konn kisa w ap vann nan mwen. Non wè sa yo, sa, sa rele kanpe king, sa rele lyann bande, sa rele leve sou mwen. Ebyen banm yon ti kanpe king. Kanpe king? Kanpe king. Ou ka tou kanpe sou plas la wi. Bati mwen kraze men sa mwen chache kanpe king. Wè la sou randevou la ou bon nèt. Konbyen wap pran? Pran mwen. Bon pou 25 goud. 25 goud? Fè a sa wap pran menm. Monchè, al manman. Epi e pou bann. Wap pran tou? Sa son goutay pou mwen wi. Bon goute wi. 5 dola pa chè. Pou 5 dola m nan? 5 dola. Bon bagay! M pa pran gou l non. Oh, kijan w pa pran gou l la? Bon bagay sa m ba ou pa pran gou l. M pa pran gou l non. Ban nou goute ankò. Bon, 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 se sa nan ankò lyann bande? Nou fin bwè anben peye m non kounya. Ban nou goute sa, ban nou goute sa. Bon, ban mwen sa, ban mwen sa m wè. Peye m anvan, depoze lajan anvan. Oh, bagay yo pa konsa non mesye. Oh. Yo wè tout milyonè ka. Bous la nan pòch mwen. N ap peye m? Pa peye. Anben, anben ok, pa gen pwoblèm. Mezanmi. Wouyy. E lè l bon vre wi. Mezanmi mal poul pa cho non. Ah, eskize m. Se pa sou dife l te ye non. Pa sot sou dife non. Eskize m. Bèl, on bèl ti jenòm tankou w. Ba yo pa gen rans non. Gade achte n ap achte nan men w pa wè nan bèl. E konsa black attack sa sou moun wi. Mezanmi. On bèl ti lepè tankou w. Oh. M enterese wi. Oh. Gad jan Annie frekan. Li sou moun wi. Bon ou menm, m pa di w jan de black attack tankou w lè m poko limen w pako ban m sant. Oh, pou Sa w kon frekan konsa. Poukisa tout vyolans sa yo? E achte m vin achte nan men w. Mal pou ou. Woy. M pa pran gou l toujou non. Angit. Oh. Sa rele? Vyann bande. Wouch. Bon sa m t ap chache ou pa t janm ban mwen l. Sa m fè ak Kanpè King nan? M te double Kanpè King. Ou pran pou 10, li pran pou, sa gentan fè 20 dola wi. Ou pa peze pè. Pa gen pwoblèm. W ap pran nan lyann bande a? Bon, mwen. Sa pa jwe non. Woy, boy, li m sa te bande m bande. Lyann bande. Sa genlè bon, sa e bon ti kleren lakay. Mezanmi. Mezanmi, gade yon ti boul banm pa anba. Un goût je ne sais pas. Mezanmi. Sa nou wè, bon bagay? Sa nou wè, nou pa di m anyen non. Monchè, ann rekòmanse a zewo, ann tounen sou sa. Ann tounen. Oh, kounya fò n peye m. Eh, non, kounya fò n peye m kounya. Wouyy. Sa n mal peye w la? Ban m, kounya, ban m lajan m sa fè 30 dola. Sa nou mal peye w la? Nou chak pran 3 keps, sa fè n 30 dola. Kounya peye m. Nou pa gen lajan, nou pa gen lajan. Gou a pa menm ret nan bouch mwen menm. Sa, nou pa gen lajan? Non. Kote n jwenn li? Sou ti tèt komès mwen la, nou pa gen lajan? Oh. Nou pa gen kòb. Non, n ap peye m jan nou vle a. Kòm m bon ti gason, wi. Ok. Enben, w ap peye m lòt fason an. Talè, lè W ap peye m lòt fason an. Ey, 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 ey.